Salut tout moun! Kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Talan Kreyòl la. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de Fednaelle François avèk Bèbèt. Byen avan n antre nan videyo a, n ap mande w abòne avèk chanèl la si toutfwa ou poko fè sa. Kite yon like, kite yon kòmantè, pataje videyo sa bay fanmi w, zanmi w pou yo kapab ede nou grandi avèk kominote sa. Ann resève yon ti kout poz, n ap tounen touswit pou plis detay. Gen anpil tan, anpil mwa, anpil semèn, anpil jou depi y ap kritike Fednaelle François. Men, Fednaelle pa janm aji, li pa janm pale, li pa janm di yon mo. Men jodi a la, Fednaelle soti nan silans li. Se pa de koze Fednaelle di. Li di tout sa k te nan panse l, tout sa k te nan memwa l. Li di tout sa l te anvi di. Nou pral fè w tande e nou pral fè w li tout bagay nèt. Pou pati pa Bèbèt la, Bèbèt pral soti yon bèl pwojè. Anpil moun ap pale sa ki di bèl pawòl, sa ki kritike l. Nou pral fè w tande e nou pral fè w wè tout bagay. Èske Jenny Queen ap gen pwoblèm? Èske l ap bon pou Jenny Queen? Se sa tout moun ap di sou entènèt la. Nou menm Talan Kreyòl, nou pa gen kran. Nou pa gen on atis nou renmen. Nou still renmen sinema ayisyèn nan. N ap pale de tout atis nèt. Ann gade ansanm, ann fè kòmantè yo nan nòmal. Pa fè vye kòmantè, pa di okenn bagay ki depase lòd. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite on like. Ann enjoy videyo yo. Ou poko ka fè pitit, priye pou ta jwenn yon moun relew Milèt. Ou son atis, ou poko ka vwayaje, priye pou yon moun relew atis lokal. Pwoblèm lavi a ap fini avèw, priye pou yon moun jourew ti kokorat. Pa gen eksite, Bondye poul delivrew rapid konsa se lèw anba imilyasyon. Waw! Lè jou wa pran laviw o serye se jou wa kòmanse viv an I don't give a damn. Depiw wè sa moun ap diw sou ou ka mete dlo nan zyew toujou oubyen atristew konnen travay la poko fèt. Siw te kwè nan Bondye li tap diferan wi zanmim. Ya yon imen ki fèt ak tè menm jan avèw ki melew li degaje. Fristasyon li sou ou. Guys, èske w konprann sa aktris lan vle di an? Pou mwen fini avèk Fednaelle, nou sonje sa m te di nou? Yo te konn ap nwi l matris pete. Jounen jodi an se sa ki mennen l la a. Guys, gen bagay wi, e ou jwenn li fè konnen ankò. Bondye pap janm ni pa konn di anyen mal de moun e se sou sa pou apiye w. Moun kap pale de ou kapab gen yon pwoblèm mantal ke l pa menm konnen son imen. Sa lap ba ou kòm jouman yo kapab se sa kap pase nan pwòp vi pa l, nan antouraj li menm. Men la haine fè l anraje, li rayi w, li awoyo se ou l anvi bay pote non yo ki mele w. Oh! Sa l di yo pa tach non. Yo pa ka tache sou ou non. Kite moun fou an chache plis kama mete nan sak li pou lavi fè l peye. Waw! Paske tout sa k ap soti anndan moun nan l ap peye pou li. Kapab se pa li menm vre k ap pale a. Li ka anime pa kèk demon ki chwazi nwi w. Epi si ou te konnen benediksyon ki genyen nan moun pale tenten de ou humm gen kèk pwoblèm ou genyen okontrè se priye kilè pou yon moun ba ou jouman sou li epi wap wè mirak guys gen bagay wi gen bagay gen bagay gen bagay wou. Lè konsa fè yon gwo soupi ak tout anndan w ak tout sak nan ou epi di papa ou tande wi humm Epi pa aji, fè silans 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 wi mwen diw. Se kle a sa. Pa bay repons, ou pa mèt tèt ou. Wap sezi wè sa lap vin sou wout ou. Yap tèlman pa ka konprann yap rele w dyab men lè sa wap toujou kanpe sou silans. Nan fè tankou w pa konprann. Epi ak pwòp zye w wap fè retribisyon mechan. Pandan w ap fè silans lan, pa antre nan okenn ti konplo kont yo. Aji ak tout kè w pou mirak la ka opere jan l dwe fèt la guys! Humm! Fednaelle pale, Nou sonje tout moun toujou ap di l se lougawou, èske w konnen ti non sa deja? Yo di l fè maji pou moun pa avanse, èske w konn ti non sa deja? Èske w janm tande aktris la reponn yo lè y ap pale vrèman? Non, jamè. Li toujou rete nan silans li. Se tout bagay sa yo ki toujou lakoz yo di se lougawou li ye, se maji l fè paske yo wè l pa janm reyaji. Men, jounen jodi an, ou jwenn aktris lan ki di, eh eh, m p ap pran sa, fòk mwen pale paske mwen pa bèbè, okontrè mwen gen yon pakèt timoun, mwen rele yo Fedlame, Fednation, Fedlovers, e jounen jodi a mwen se yon Fed mondyal, mwen p ap pran sa nan men yo, li oblije reyaji. Ou jwenn kèk fanatik ki sitèlman kontan sa aktris la fè konnen an, yo menm pale pou yon ane hey! Viv Fed Mondyal! Bèl pawòl ma chérie, aprè 3 mwa jouman manman milèt matris TP anndan glasiye mwen pa fè repons Se konsa Bondye pran tout betiz yo epi li fèm kado yon boul dyaman. Mwen renmen pawòl ou yo Fed kèlkeswa moun lan li ta jwenn jouman manman milèt la pa fè repons kite Bondye fè repons lan pou ou reziltaw ap pi bèl. Bravo bebe m nan. E ou jwenn yon lòt fanatik ki fè konnen. Waw! Manmzèl genyen talan vre wi gade de bèl pawòl Bondye ap kontwole w e lap beni w toujou ak 2 pitit ou yo cheri. Humm bay Fedou yon kès byen pou mwen waw Amen ti pitit pawòl sa yo bay delivrans vre wi. M te pase anba pi fò. Se ti pi gwo pil sa yo ki fèm usa kounya e Bondye ap kontinye fè wout batay la poko fini yes yon solda rete yon solda pa bliye Bondye renmen nou anpil wi guys. Nou pral atake dosye bèbèt la, lèm di nou sa nou deja konnen. Pwojè l la li nan wout daprè sa yon fanatik fè konnen e ou jwenn anpil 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 moun ki reyaji. Ah! Genyen ki pale byen wi e genyen tou ki pale mal. Ou pral jwenn tout ti detay. Fedloody Fans renmen nou anpil pa bliye sa. Mwen aprann Bèbèt ap choute pwojè l la eske wap tann li ak fòs. Sa w tande a gen bagay. Fanatik sa fè konnen tout tan l nan team Fed la lap jwenn sipò m. Yon lòt reyaji, se pa tout pou di bebe. Tout tan li fè sak rive sou ou, ou gen tan ou ka gade. Mwen pa renmen lè yap fè post sa yo. Map swiv de lwen kounya, nou parèt egoyis, bravo pou ou. Sa w tande a li reyaji l fè konnen pafwa m pa menm gade yo menm. M jis kite yo woule kòm sipò. M pa yon gwo fan sinema ki sou YouTube la men m renmen Fed anpil li vin fè m gade l. M pa gen anyen pèsonèl ak pyès moun m jis pa renmen gade fim an jeneral. Kòm se konsa m ka bay Fed love la m gade l pal yo guys gen koze wi fanatik sa yo te byen pale e konsa tou ou pral jwenn genyen tou ki gate sa. Vle ou pa li nan team Fednaelle François map sipòte li jiskobou bebe si m renmen Fed se nòmal poum renmen moun ki bò kotel sèl sim ta konfime ke li pa nan antouraj Fed ankò poum pa sipòte li. Sa w tande a gen anpil ki bat bravo e youn di konsa peryòd Fed ap posan pitit bèbèt nou nap kriye pwoblèm guys gen bagay wi sèl sa bebe m li te dwe tann li eklate plis toujou avan l mete pwojè sa deyò kòm tou nou pa janm konnen chak moun gen yon chans li kapab mete l deyò san li poko eklate epi aprè sa l tou Li tou fè it. Sa ka rive paske chak moun gen yon chans nan lavi. Sa k ta di w si jounen jodi an Fednaelle ta tounen yon Fed mondyal? On sèl bagay kwè nan tèt nou guys. Fanatik sa yo pral gate koze a. Mwen se fanatik Fedna. Mwen pa wè bèbèt nan Fedna non. Yon lòt te reyaji, Kite moun nan viv non mezanmi chak moun se yon moun. Yo pa konprann sa, mwen rayi pòs kokorat sa yo tchuips. Franchman moun yo raz vre wi, mwa m pa ka vle pou moun nan jan nou vle l lan. Nou di li gen pwoblèm ak Fed, eske se Fed oubyen li menm ki di sa? Yo pa ka di anyen yap voye monte. Gen bagay wi, gen bagay guys, sak pral gen la, nou pap gen bouch pou nou pale. Fanatik sa li menm li pale klè li fè konnen mwen 2 moun ki nan sinema mwen renmen em sipòte Fedna Anabelle pran pòz mwen ret nan diva m sèlman anyen lòt pa entèresem men mwen vle tout moun vanse men mwen menm m pap bay yo regle anyen pou mwen guys gen bagay gen bagay gen bagay.